M deside met Fenson deyò paske Fenson ap ban mwen madichon aprè tout sa m fin fè pou li, tout lajan m fin depanse pou li. Mwen mete Fenson deyò. Èske w tande sa l di? Wi. Ou mèt pale, ou mèt voye l ba yo. Wi, yo tout ap genyen. Tout peredo pral genyen. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Wi. Paske mwen gen pou m wè li yon lòt moun ap fè m sa tou. Enben lakay mwen m ye tande. Ann ale. M pa gen anyen avèk ou, ou chwazi fè sa, pa gen pwoblèm. Bòn chans, paske mwen m pa gen anyen avè w. Wi, bon, e sa m di w. Ou mèt fè sa w vle. Men w anpeche fè m kite m ranje bagay yo. Non. Poukisa w fè m sa? Depi sa m di w swa w genyen, m pa konn poukisa w retounen lakay mwen ankò. Depi sa m di swa w sòti. Depi sa m di swa w sòt la, jodi lendi maten. Sa w vin fè la? Wi, sa w vin fè la? Sa w vin fè la samdi maten an la? Maten, e kwè e la m ye, e la m ye wi. M pa t sòti. Ou konn tande vwa moun bò isit la? M abite nan yon zòn, menm pipirit pa vole. Men Fenson vin fè anpil bri devan pòt la la. Ok?